Oh. Wouyy, tèt manzè pa byen. Sa l di m la? Oh oh! Woy! Li te chonje m toujou? En en. M pa ka kenbe sa pou kò m. Al nan mouda Kendy. Woy! Manman! Al nan mouda Kendy. Gad yon ti bagay nan almanak sa. Oh, kolòn. Kolòn sa k gen la baz? Sa k gen la baz? Sa k ap bay la menm? M pa wè w, m pa tande w nan brè. Poze, poze, poze menn, poze menn. Moun a depi w vin nan pwoblèm ki genyen. Monchè pa pwoblèm menn. Sa w konnen, èske w sonje ti fanm Cassandra, ti fanm ki ret anba a? Wi, wi, wi. Depi si m fè septanm, oktòb, novanm, desanm, janvye ap koze ak fanm nan menn. Tout tan sa menn. Oh, oh, fanm nan pa janm di m anyen, pa janm reponn mwen. Oh, Landy, m pa ka renmen avè w, se lòt bò, ou vakabon, m pa ka renmen avè w. Sa w konnen, pandan m rive lakay la talè a la, m sot travay, m wè yon mesaj monte sou telefòn mwen. Sa w tande? Landy, sa fè lontan m t ap fè w soufri vre, bagay m deside renmen avè w kounya. Kounya la? Oh, oh. Sa w di nou menm? Tout tan sa koze w pa janm reponn mwen baz. Nan ki mwa n ye la? Nan ki mwa? Janvye. Nou nan fevriye, fevriye, fevriye. Jodi a konbyen? Jodi a konbyen? Jodi a konbyen? Jodi a 12. Wi, jodi a 12. Jwèt sa m ak nou anba tèt mwen baz. Jodi mèkredi 12, se pa sa? Mèkredi 12. Demen jedi. 13. Vandredi konbyen? Vandredi 14. Sa k genyen? Ou pa konn sa k gen toujou? Non, sa k genyen? Vandredi 14, sa k genyen? Vin gade toujou, vin gade toujou. Jodi a mèkredi 12. Jodi a mèkredi 12. Jedi 13. Vandredi 14. 14, sa k genyen? Enben, fanm nan renmen w pou chokola, men. Woy! Enben. M a reponn li le 15.